Bonjour e mèsi paske ou branche pou eksplorasyon jodi a. Nou pral gade ansanm yon bagay ki parèt fasil douvan zye, men ki chaje ak istwa, ak gou. Yon resèt pikliz ayisyèn. Sous nou an jodi a se yon deskripsyon Zeti Haiti Cuisine bay. Li rele Recette traditionnelle haïtienne de pikliz. Bon, kisa nou pral chèche konprann la menm? Nou pral fouye nan engredyan yo, nan etap kle yo, jan sous sa prezante yo, pou nou wè ki sekrè l ka devwale sou kondiman si popilè sa. Ann antre ladan l dirèkteman. Ok, bon, lè ou gade premye pati deskripsyon sa, lis engredyan, li frape w pou jan li senp, pa vre? Chou, kawòt, zonyon, echalòt, epi li presize mwatye yon piman bouk. Apre sa, jis vinèg pou kouvri tout. Li prèske twò fasil pou yon bagay ki gen repitasyon gou osi fò, ou pa panse? Ou ta ka di tèt ou, èske se tout bon vre? Men petèt se nan kèk detay sous la bay ke sekrè a kache. Wi, egzakteman. Epi sa ki kaptivan isi la, se kijan deskripsyon sa a montre nou ak yon ti ponyen engredyan de baz konsa, ou ka rive fè yon poto mitan nan kwizin ayisyèn nan. Tèks la, li mete anpil anfaz sou vinèg la, kòm likid kote tout bagay dwe tranpe. Sa touswit ban nou yon endis sou nati pikliz la, se yon metòd konsèvasyon, kote asidite vinèg la jwe yon wòl santral. Se pa sèlman pou gou an, ou konnen, se yon teknik ki pèmèt legim yo dire pi lontan, yon nesesite pratik ki vin tounen yon plezi pou bouch nou. Mwen remake sa tou, li pa jis di ajoute vinèg. Non, li soulinye wòl li kòm likid pou tranpe. Sa chanje pèspektiv a nèt. Epi, ann pale de preparasyon an menm. Men yon lòt pwen kote deskripsyon Zeti Haiti Cuisine la, li enteresan anpil. Li di tou senpleman koupe legim. Jis sa. Li pa bay okenn detay sou fòm nan, gwosè a, si se griye, si se an tranch, anyen ditou. Sa fè mande, èske mank presizyon sa, se yon oubli? Oubyen èske li di nou yon bagay sou kijan resèt tradisyonèl sa fonksyone menm? Bon, se yon obsèvasyon trè, trè pètinan. Absans detay presi sou koup la, sou sa, nou ka entèprete l nan plizyè fason, wi. Li ta ka vle di ke fòm lan pa si kritik pou rezilta final la, oubyen, sa ki sanble pi pwobab pou yon resèt yo kalifye kòm tradisyonèl, se ke li kite plas pou preferans pèsonèl, ou konnen, abitid familyal. Tradisyon an, si nou suiv tèks la, li ta sanble chita plis sou engredyan de baz yo ak pwosesis la tranpe nan vinèg, repoze, plis pase sou yon fòm estanda pou koupe legim yo. Sa montre yon sètèn fleksibilite anndan tradisyon an menm. Sa enteresan kòm lide. Kidonk, tradisyon an pa ta nan rijidite fòm lan, men plito nan lespri resèt la. Ok. Apre koup sa yo ki pa fin defini an, deskripsyon an di pou mete yo nan yon bokal. Epi, men yon lòt detay ki parèt kritikal nan jan li ekri a. Kouvri yo nèt ak vinèg. Mo nèt la, li janlè ta la pou dekore fraz la non. Li sonnen tankou yon enstriksyon trè, trè enpòtan. Absoliman. Detay sa a, detay sa sou kouvri nèt la, li fondamantal. Sitou lè nou konsidere sa nou sot di sou wòl vinèg la. Pou pwosesis konsèvasyon an mache byen e pou gou a ka distribye egal egal, tout ti mòso legim dwe an kontak dirèk ak vinèg la. Se sa. Tèks la, lè li presize nèt, li asire moun k ap suiv resèt la konprann sa byen. Pa dwe gen okenn pati ki rete deyò, ekspoze a lè. Sa t ap non sèlman konpwomèt konsèvasyon an, men tou li t ap kreye yon inegalite nan teksti e ak gou. Ou t ap jwenn kèk moso ki rete kroup anpil, lòt ki kòmanse adousi epi pran gou vinèg la. Donk, inifòmite rezilta a depann de respè pwen sa a. Ok, ok, mwen konprann pi byen enpòtans presizyon sa a kounye a. Men wè koneksyon an, li konekte dirèkteman ak fonksyon vinèg la. Bon, epi apre ou fin byen kouvri yo, vini etap ki mande plis pasyans lan, repo a. Deskripsyon an di pou kite l poze pou omwen 1 è, ou menm lannwit. Pou yon moun ki prese prese la, sa ka parèt long, pa vre? Ki sa k reyèlman ap pase pandan tan repo sa a, dapre sa nou ka dedwi nan sous la? Èske se jis pou gou a pran? Etap repo sa a, jan sous la prezante l la, se la menm transfòmasyon an fèt vre. Si nou reflechi sou sa k ap pase, se pandan tan sa a, asidite vinèg la kòmanse travay sou estrikti selilè legim yo. Wi, li fè yo pèdi yon ti kras nan kroustiyan kri yo, men san yo pa vin mou nèt, yo kenbe yon teksti ki enteresan anpil. An menm tan, gou yo kòmanse fizyone. Pike piman an, li gentan distribye tèt li nan vinèg la, epi li kòmanse penetre legim yo. Dousè natirèl kawòt la ak zonyon an, yo menm yo balanse asidite vinèg la. Se pa yon pwosesis enstantane, non. Sous la pa antre nan chimi dèyè li, men lè l rekòmande omwen 1 èdtan ou lannwit lan, li soulinye ke se yon pwosesis ki pran tan pou rive nan ekilib gou ak teksti ki fè pikliz la sa l ye a. Yon pikliz ki fèt epi manje touswit, m ap di w, li pa t ap menm bagay ditou. W t ap gen plis yon sòs salad legim kri nan vinèg pike, kòmsi. Kidonk, repo a se pa yon senp tann non. Se yon etap aktif nan kreyasyon gou a ak teksti final la. Lè w eksplike l konsa, wi, sa fè tout sans li poukisa li ta tradisyonèl pou yo kite l poze. Mwen. E apre tout pasyans sa a, kòman sous la itilize l? Li bay egzanp trè presi, kòm akonpayman pou bannann peze ou griyo. Sa imedyatman fè m panse a kontras la. Griyo ak bannann peze, se manje ki rich, souvan fri, ki ka gen yon bò yon ti jan gra. Pikliz la, ak asidite li ak ti pike l la, li dwe vini tankou yon zeklè pou netwaye palè a. M ka imajine sa. Pla anblematik, ou konnen, nan kwizin ayisyèn. Lè sous la asosye pikliz la dirèkteman ak yo, li pa jis ban nou yon sijesyon sèvis. Non, li pozisyone pikliz la kòm yon eleman esansyèl nan eksperyans gastwonomik sa yo. Li soulinye fonksyon li, l ajoute yon dimansyon kontras ki balanse richès pla prensipal la, asidite a koupe nan grès la, kroustiyan legim yo yo ajoute yon lòt teksti, epi chalè piman an reveye bouch la. Se wòl klasik yon kondiman ki reyisi. Li pa la pou kont li, men pou elve pla li akonpaye a. Prezantasyon sous la fè pikliz la parèt endispansab an kontèks sa yo. Sa montre ki jan yon bagay ki fèt ak engredyan si senp, si òdinè, chou, kawòt, zonyon, kapab pran yon enpòtans konsa jis pa fason li prepare e itilize. Vrèman, lè zouti Haïti Cuisine dekri l kòm tradisyonèl epi l konekte l a pla nasyonal sa yo, sa ranfòse lide ke pikliz la depase yon senp resèt. Li fè pati idantite kiltirèl la menm. Epi, jan nou te diskite sou preparasyon an, ki pa twò rijid sou sèten pwen, tankou koupay a, sa petèt kontribye nan popilarite li ak transmisyon li kòm tradisyon. Li aksesib. Wi, wi, aksesibilite a trè enpòtan. Lefèt ke engredyan yo cho, kawòt, zonyon, echalòt, piman, vinèg, se bagay ki jeneralman fasil pou jwenn epi ki pa koute chè. Jan sa parèt klè nan lis sous la, sa jwe yon gwo wòl. Epi, senplisite pwosesis la tou, jan li dekri a. Koupe, mete nan bokal, kouvri a vinèg, tann. Pa gen teknik konplike ou ekipman espesyal ki nesesè. Sa fè li posib pou prèske tout moun prepare l lakay yo. Lè sous la itilize mo tradisyonèl, li evoke non sèlman yon resèt ki gen lontan, men tou yon pratik ki lajman pataje e ki kontinye ap viv. Resèt sa la, nan fòm li prezante la, se kòmsi se nwayo tradisyon sa menm. Bon, si nou ta dwe rasanble pwen kle yo nou tire nan lekti atantif sous Zeti Haïti Cuisine sa, kisa nou ta ka di pou mwen m k ap koute a? Premyèman, pikliz tradisyonèl ayisyen an, dapre deskripsyon sa, li repoze sou yon baz engredyan trè senp. Se sa. Chou, kawòt, zonyon, echalòt, yon touch piman bouk ak vinèg blan ki jwe wòl prensipal nan likid la. Dezyèmman, preparasyon an parèt dwat, wi, men ak kèlke pwen kritik. Koupe legim yo san espesifikasyon egzak sou fòm nan, mete yo nan yon veso, epi etap ki pi enpòtan an sanble se kouvri yo konplètman ak vinèg la. Sa trè klè. Epi twazyèm pwen kle a se nesesite pou pasyans. Fòk ou kite melanj lan poze. Fòk li pran tan l. Deskripsyon an rekòmande omwen 1 èdtan, men ideyalman lannuit lan, pou pèmèt gou yo byen entegre, epi teksti an devlope kòrèkteman. Finalman, itilizasyon li pa trivyal, non. Sous la mete l dirèkteman kòm akonpayman pou pla fò tankou bannann peze ak griyo. Sa ki montre wòl li nan balans gou epi ajoute kontras nan repa tradisyonèl ayisyen an. Se vrèman yon bèl etid de ka sou kijan senplisite ka pwodui yon rezilta ki gen gwo enpak. Gwo enpak gastwonomik ak kiltirèl. Mwen totalman dakò. Se yon bèl egzanp sou jan pa bezwen konplikasyon pou kreye yon bagay ki gen anpil karaktè ak enpòtans. Senplisite la menm fè pati de fòs li. Vrèman vre. Li fè w reflechi sou lòt tradisyon kote se menm prensip sa a ki aplike. Egzakteman. Epi, bon, pou nou fini eksplorasyon nou sou baz tèks sa a, men yon dènye pwen pou ka reflechi sou li. Li sòti dirèkteman nan yon ti detay presi nan sous la. Mwatye yon piman bou. Sa parèt espesifik, men an menm tan, li soulve kesyon, pa vre? Mwatye yon piman. Pou ki gwosè piman? Ki kalite piman bou menm? Sous la pa di sa. Men detay sa a, mwatye la, li sijere yon nivo chalè modere kòm pwen depa, tradisyonèl dapre vèsyon sa a. Kounye a, reflechi sou sa. Ki jan ajisteman sou sèl varyab sa? Ann di, ou mete twa ka piman olye de mwatye oubyen yon piman antye. Ou petèt menm ou retire tout grenn yo avan w koupe l. Ou chwazi yon piman pli fò ou pli fèb, menm si sous la pa mansyone sa. Ki jan sa kapab transfòme totalman eksperyans moun k ap manje piklis la? Sa montre nou ke menm anndan kad yon resèt ki prezante kòm tradisyonèl epi ki parèt senp konsa, gen yon gwo espas pou adaptasyon pèsonèl ki ka fè tout diferans la. Ki balans pik ou ta chache nan piklis pa w la, menm si ou ta vle li te fidèl a lespri deskripsyon sa a? Se yon bèl pòt ki louvri sou pèsonalizasyon tradisyon an. Yon bagay pou reflechi sou li.